guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, mes chéritures, mes fans fidèles, mes amours. So, TikTok Shop pa sispann enpresyone m guys, fòk m ka di nou sa. So, se yon bagay ki byen safe, depi w achte ladan l, w ap resevwa koli w lakay ou nòmalman. So, sa m ap montre nou an la, se Biflat. Biflat se yon krèm ki bon pou vèjeti, ki bon pou akne, ti mak nwa, ti tach ou gen nan kò w. Nou pral debouche l ansanm avèk mwen pou nou ka wè kòman li ye, guys. So, yeah. Yeah, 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 yeah. Voilà. Biflat. Li bon vre wi timoun. Li bon, se pa manti m ap ban nou. Li bon, li retire vèjeti. Si w konnen w gen mak pitit, ou gen mak pitit nan vant ou, ou gen bò kwis ou, nan po dèyè w, la w yo, sa pral jere w. Mwen menm m pa vrèman gen mak pitit, mwen achte l pou m ka retire ti tach nwa. Tankou pa egzanp, m pral montre w. Wè, pa egzanp, wè ti tach sa yo. Byento, m ap vin montre nou ke yo pa egziste ankò sou mwen. Ansanm avèk Biflat krèm. E li se yon krèm ki fèt pirman avèk fwi. Papay, zaboka, pòm. Sa vle di ou konnen depi bagay sa yo fèt ansanm avèk jan de pwodui sa yo, pa gen pa bon pou li. So, men djaz la, tonton. Men. Ok? Men ni Biflat krèm. Men ni, guys. Li vrèman santi bon. Li vrèman, vrèman, vrèman santi bon. So, jan m di nou an, m gen pou m itilize l. Pou m pase l sou ti tach sa yo m genyen la m yo. Ti tach sa yo. Ti tach nwa sa yo. Mezanmi, nou tande vant mwen ap gwonde. Sorry guys. Oh, alon istwa vle di fòk li te fè m wont menm nan videyo a. Yeah. So, byento m gen pou m vini la pou nou pa wè bagay sa yo sou mwen ankò. Tout ti tach nwa sa yo m gen sou mwen an, m ap jere yo ansanm avèk Biflat. Ok guys, so m garanti nou sa, depi nou achte Biflat, l ap retire vèjeti nou gen sou nou yo, ti tach nwa nou gen sou nou yo. Biflat ap jere yo pou nou. Byen jere guys. So, jan m di nou an, se yon bon ti krèm, yon bon ti krèm ki fèt ansanm avèk papay, zaboka, pòm. Ok guys. E li trè rafrechisant osi. Yes, li kenbe kò w fre. Oh, gad yon frechè. E gade bon travay l ap fè vre wi. E pa ti frechè non li mete nan po vant mwen kote m pase l lan la. Li gon frechè ladan l la guys. Se pa ti frechè piti. Yes, so se jan m di nou an guys. Rantre nan link lan anba, rantre nan ti panye a anba pou ka pran pa w lan. Ok, li trè bon guys, veni. Li trè bon, li trè efikas. Si w gen mak pitit sou ou, bagay sa trè lèd, bagay sa pa bèl ditou, bagay sa k rele w mak pitit lan, li vrèman vrèman lèd. So, si w konnen w gen mak pitit sou ou, antre nan link lan anba, nan ti panye ou wè an, pou al achte pa w lan. So, pa gen anyen ki gen pri si se pou retire tach sou po, mak sou po. Li pa vann chè, guys. Li pa vann chè, w ap annik klike sou ti panye a anba pou w te ka al achte pa w lan. So, fè m konfyans. Mwen menm, si m ka ap achte sou TikTok Shop, li, tout bagay mwen vin jwenn mwen nòmal nan adrès mwen, l ap menm jan pou ou tou. So, antre nan link lan, antre nan ti panye an pou ka al pran pa w lan. E pa enkyete w, yo p ap vòlè afè w, yo p ap vòlè kòb ou, y ap voye l ba ou lakay ou dirèkteman. So, Biflat krèm, se ou l ye, se pa yo pou retire mak pitit avèk tach nwa.